N ap di tout moun salut, bonswa, byenveni nan emisyon Levanjil 4 pa 4. Nou konnen se premye soti pou mwa desanm nan. Emisyon sa se kisa l ye? Emisyon sa se levanjil geto a, levanjil lari a. Jodi a n vin di moun yo se dènye grenn mwa ki genyen nan fen ane sa. Tousuit mwa sa fini nou pral antre nan 2021. Jodi a nou pote yon konsèy pou tout moun sou kesyon levanjil. Pa bliye emisyon sa w ap swiv la, si se premye fwa w ap gen pral gen chans pou tande l, kisa emisyon an vle di. Emisyon sa nou vin fè l, nou pa vin choute sou moun. Okontrè nou vin ba w verite k ap pase anndan legliz. Si tout fwa w te dekonsantre, si tout fwa w pa t vle al legliz ankò, si tout fwa w pa t vle asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Nou vin fè w konprann ke se le moman pou fè alyans avèk Jezi. Paske pa gen lòt moun ankò ke w ka fè alyans. Sèl moun pou w fè alyans lan rele Jezi Kris de Nazarèt. Nou resevwa de demand de priyè, gen moun tou ki ekri nou, nou montre yo kòman pou yo priye, nou deplase, n al etidye ansanm avè yo labib, la sent bib. Kidonk se wòl emisyon sa. Nou pote konsèy, nou preche moun yo, nou pale yo de Jezi, e anplis sou paj nou an nou gen levanjil la k preche 24 è tan, 24 hours a day, kote ke chak jou nou poste de vèsè, de panse ki pou kenbe w. Ok, yon lòt fwa ankò, byenvni, non pa m se Boudjou Carls, kòm nou konnen l deja, w ap swiv emisyon Levanjil 4 pa 4. Ok, jodi a nou pral pale w de enpòtans de lapriyè. Kisa priye vle di? Lòske w ap priye, kisa pou fè ak sa ke w pa dwe fè? Priye vle di se yon konvèsasyon. Konvèsasyon avèk yon èt siprèm ki se Jezi Kris de Nazarèt. Kote ke lòske w ap priye, fòk ou kapab pran le tan, le swen pou priye, pou pale avèk Bondye. Gen moun ki pa fè sa byen, gen moun ki fè sa trè mal. Pa egzanp, nan lapriyè w ap priye, gen moun yo toujou pran priyè a kòm se pou yon bagay yo panse se lè yo di yon pakèt bagay ke priyè a pral egzose. Bondye gen 3 fason l reponn priyè w. Premyèman, Bondye kapab reponn priyè w la touswit lòske w ap priye. Pa egzanp, ou gen dwa ap priye, Bondye reponn priyè w la touswit. Si se yon bagay ki merite repons, pa egzanp, yon vwayaj w ap fè, sa machin pa ka pote avè w, oubyen w malad, ou bezwen yon swen kèlkonk, yon bagay ki mande touswit rapid, Bondye ap kapab reponn ou rapid. Gen de repons tou, li p ap ba ou yo rapid. Gen de repons, li pral pran tan pou l ba ou yo. Depi l wè w pa merite l, depi volonte l pa fèt. Gen de repons tou, fò l pran tan pou l analize yo, pou l ba ou l. Bondye pa reponn ou tousuit. Gen anpil moun ki fè diferans sa. Lòske yo mande Bondye yon bagay, Bondye pa ba yo l, li di Bondye bliye yo. Bondye pa janm bliye pitit li. Se jis li pran tan l, li pran san l pou l reponn ou. E lè l ap reponn ou, l ap reponn ou a yon bagay ki vrèman bon, kote ke menm ou menm ou pa ta imajine. Bondye reponn nou 3 fason nan priye. Li reponn ou wi kounya la, li reponn ou wi nan yon tan, li reponn ou la gentan reponn ou, men la li p ap reponn ou rapid, se selon sa w mande. E toujou konnen lè w ap priye, se pa sa w mande Bondye a, Bondye ba ou l toutotan volonte l pa fèt. Fò volonte l fèt avan. Ou te gen dwa ap priye w mande nenpòt bagay, lajan, machin, kay, kenpòt sa w vle posede a, depi volonte l pa fèt, ou p ap jwenn li. Kidonk, Bondye li menm, lè w priye l, se sa fè nan priyè l, li toujou di lè w fin priye, lè w fin priye pou moun, ou mande l pou volonte l fèt. Se lè sa a, depi w wè bagay la w jwenn li, konnen volonte Bondye te fèt. Ki diferan avèk Satan Ledyab. Satan Ledyab li menm, li pi rapid ke Bondye. Sa fò n konnen l. Lè w mande l yon bagay, san grate tèt, li ba ou l, men se avèk yon kondisyon ke l ba ou l. Kote ke lè l fin ba ou l, gon traka, gon bagay ki ka pase apre, epi w pèdi lavi etènèl. Men Bondye li menm, tout sa l ap ba ou, se bagay ki di, ki pran tan, ki pran tout bagay, ki pou fè tout bagay mache. Oke? So, nou pral pale w kòman pou priye. Pa egzanp, gen de legliz ou ale, ou jwenn moun yo ap jaja. Jaja, ou konnen emisyon sa e konsa l fèt, nou fè l 100% pawòl kreyòl lakay. Konprann? Ou jwenn moun k ap jaja. Jaja! Lè w rive legliz yo, moun yo ap rele anmwe. Moun nan kouche ap rele anmwe. Rele Jezi, tanpri nou bezwen lajan, nou bezwen kay, nou bezwen maryaj, nou bezwen sesi, nou bezwen, ou konprann? Sa yo se komedi yo ye, se bri k ap fèt. Satan toujou twouve l nan lye sa yo, kote w ap rele anmwe sa yo pou l vin tande de moun. Priyè se yon bagay ki vle di yon kominikasyon entim. M fèmen bouch mwen, mwen pwostène, m ap priye. Anplis lè w ap priye, legliz toujou fè erè sa. Ou gon mòd ou nan legliz w ap priye, yo di w koube tèt ou, fèmen je w, nou pral priye. Depi yo te di yo pral priye, premye prensip pou w fè, 1 bon, fò w bese tèt ou, fò w fèmen zye w. Afè pou w ap priye yo di w fèmen je w, sa se yon pleyonas li ye. Nou menm ou konnen nou ba w tout verite ki genyen non moun. Sa se yon pleyonas li ye, afè w ap priye epi y ap di w bese tèt ou fèmen je w. Non, se pa yon timoun w ap priye, se yon granmoun, yon èt siprèm. Depi yo te fè sa yo di w vin priye, ou bese tèt ou nòmalman epi ou lapriyè. Anplis, anndan lakay ou, kay ou, ou pa dwe fè bri tout jounen anndan l. Kay ou renmen, Sentespri a renmen poze kote k pa gen bri. Pa egzanp, lakay ou se tout jounen, se vye mizik k ap jwe, vye ti sourit, vye bagay k ap jwe, mizik, bon m pa bezwen di non yo k pa bon, paske nou konnen gen mizik ki bon, gen mizik ki pa bon. Se pa mizik non k pa bon an swa. Men gen de jan de mizik, gen de bagay y ap di, e pa mizik pou w tande antanke kretyen. Kidonk anndan lakay ou, fò w gen yon ti kote apa. Lè w p ap fè anyen w ale, de trè dou pèzib w al priye. Kidonk se pa tout jounen pou gen bri anndan lakay ou, pou mizik ap jwe 24 sou 24, epi Sentespri a ap vole l ale. Lè w ap priye nan legliz yo, se menm jan. Nou pa bezwen repete tout bagay yo a wot vwa. Legliz la bezwen sesi, l bezwen achte yon dèlko. O Senyè, sè yo bezwen maryaj, frè yo bezwen maryaj, nou bezwen lajan pou nou konstwi. Sa yo se pleyonas n ap fè pou dyab. E pa Bondye. Bondye konn tout sa w bezwen. Jis ou pral fè yon konstriksyon, si se pou legliz, di nou pral fè yon priyè pou konstriksyon legliz la. Epi koube, tout moun priye bouch fèmen. Yo pale. Ou pa bezwen ap rele anmwe. Ou pa bezwen ap fè bri. Bondye deja sonde kè, li konn tout sa w bezwen. Kou w pral fè aksyon an, li gentan konnen sa w bezwen ak sa w pa bezwen. Menm jan nou wè lè n ale Senegal la, lè n ale ann Afrik, nou gade nou wè jan Afriken yo priye yo menm, tout bò lari, yo mete yon kapèt atè, yo pran ti dèyè yo, epi y ap priye. Nou menm Ayiti oubyen nan mòd mond lan nou toujou pè priye. Lè midi rive nou toujou pè priye. Si n gen yon zanmi l difisil pou di l eskize. Afriken an li menm nan, mizilman an, lavè w la, kou lè priyè a rive l met ajenou l priye. Li pran ti dèyè l, li kouche l priye. Sitou lè gen ramadan, lè gen bagay sa yo pou wè yo tout nan tout lari. Kidonk lè w se yon kretyen, fòk ou vrèman ankre, fòk ou vrèman deside pou sèvi Bondye w la jan l vle. Kidonk, enpòtans de lapriyè. Enpòtans de lapriyè. Lapriyè se yon bagay ki entim ke w fè avè Bondye. Kote ke ou mete ajenou, ou chante yon kouplè, ou li yon som, epi apre sa ou priye, ou mande Bondye tout sa ke ou bezwen. Li menm, selon volonte l, li pral reponn ou pou l di w wi oubyen non. Bondye pa janm bliye pitit li, epi Bondye toujou reponn tout priyè ke depi se te volonte l ki fèt. Kidonk, pou fen ane sa, nan emisyon sa, m vin di nou, lè n ap priye, pran le tan, pran le swen pou n fèmen bouch nou pou nou priye an sekrè. Sispann priye byen fò, pale anpil, dyab la deja ap kontwole w nan tout sa w ap fè, sispann ba l kontwòl ou lè w ap priye. Epi fèt atansyon lè w wè n ap priye, nou fin priye, pa egzanp lè w ap priye, ou priye pou moun ki lopital, moun ki nan prizon, e fòk ou toujou nan priyè w yo, priye pou lòt moun ke w pa menm konnen. Paske plen moun ki sou tè sa, nan mond sa, ki pa konn priye, oubyen ki pa ka priye. Lè w ap priye, fò toujou yon pati nan priyè sa ou dedye l a moun sa yo. Olye pou plede priye pou tèt ou, prefere w priye pou lòt moun ki pa gen mwayen. Sitou Ayiti, kidnapin, moun ap tonbe, aksidan. Mwa desanm sa, dyab la ap bay anpil moun, moun ap fòk gen kantite moun ki mouri. Fòk ou toujou pase le tan nan lapriyè. Kidonk, pran tout tan w pou priye pou lòt moun. Epi w a priye pou tèt ou. Epi lè w fin priye, sonje lè w fini nèt, fò w toujou di, mwen pa priye w, se pa paske w bon, paske w diy, ou gen merit, men w priye nan le non Pitit ou, Jezi Kris. Fò w toujou di Kris dèyè l. Fò w pa di, bon, nou fin priye nan non Pitit ou Jezi. Jezi kisa? Plen moun ki rele Jezi. Tya! Antouka, se te sa, se te sa ki motif de la prière. Nou di tout moun mèsi ki t ap swiv emisyon sa. Sa se premye soti Levanjil 4 pa 4 pou ane a. M ale, n a kwaze ankò lòt ane si Dye ve. Deja m deja swete nou bòn ane 2021. Enpòtans de la priyè, lè w ap priye fèmen bouch ou, lè w fin priye di dan le non pitit ou Jezi Kris. Amèn. Amawout, n a pale ankò. Baw!